1000 dola ke m ap bay si Ayiti kalifye jodi a, se avèk moun ki abòne avè m sèlman. Lè mwen m al gade m wè, bon, TikTok la li menm li gentan gen 3000 kòmantè, m poko janm wè bagay konsa. E Facebook la li menm, bon, si l pa 10 000, m pa konnen paske m te kite l a nenpòt 5000 konbyen kòmantè. E m ap gade m wè pifò moun ki kòmante yo, se de moun ke m pa t janm te konn wè sou paj la. E yo vini dèyè lajan. Ou konprann sa m vle di w la, men malgre sa, o mwen w ta abòne. Ou pa abòne. Kounye a la, ou pral wè lè ke m pral fè live la, paske mwen m gentan kwè a 200 pousan Ayiti pa ka pa kalifye. Ayiti pa ka pa kalifye. Lè ke m pral fè live la, m pral separe kòb la, m ap bay 100 dola sou TikTok, 100 dola sou Facebook, epi tou rès 800 dola a, n ap separe l ansanm avèk tout moun yo, n ap fè yon apèl, epi tou moun y ap chwazi nimewo sa yo la, sa vle di si tout fwa ke moun nan li menm li pran yon nimewo ki kòrèk, epi n ap bay kòb la. Si moun nan jwenn, si moun nan di m ok, nimewo 40, epi tou m al nan 40 lan, m wè 40 lan gen kòb ladan l, epi tou m parèt, m ap bay moun sa 40 dola. Si moun nan di 100, epi m al gade nan nimewo 100 an, mwen wè nimewo 100 an gen kòb ladan l, m ap pran 100 dola a, mwen bay moun sa. Se konsa nou pral fè l aprè. Sa vle di 200 dola. Yon 100 dola pou TikTok lan, 100 dola pou Facebook lan, epi rès 800 dola a nou pral separe antre nou aprè live la. Mwen m pa wè pou ki rezon yon moun pa abòne. Paske se pa premye fwa m ap fè sa. Nan match Real la, m te di m t ap bay 400 dola, epi tou kòm m fini, m te bay 500 dola paske gen anpil moun ki t ap mande e jou sa. Ou konprann? E m vrèman kontan jodi a, e jou sa rive. E m se yon moun ki gen yon pwoblèm, depi w tande ekip mwen pral jwe, m pa kola moun, m pa pala moun, e paske depi l pèdi ou p ap jwenn mwen. Ou konprann? Madanm mwen di m, e sa fè w wè si Ayiti ta kalifye, di m l ap tou kite Barcelone, l al fanatik Real, paske depi w tande ekip mwen pèdi, mwen tou pa zanmi avèk whatever moun nan ankò, m pa soti, m rete nan chanm mwen, m fèmen, epi li di men ok, li pral fè m fache pou bon. E m gentan konnen ke Ayiti ap kalifye, l ap kalifye nan boul figi ènmi an. Epi tou rès moun ki abòne ansanm avè m yo, m ap tann nou, live lan pral kòmanse, epi aprè lè match lan fini, epi n ap separe kòb la jan ke mwen menm mwen konn di l deja e m fè l, mwen fè l plizyè fwa deja. M ap tann nou. Kòmante, kòmante, paske gon lè k pral rive la, nou pral fèmen kòmantè yo.